Mezanmi, tout telespektatè yo la, n ap fè w konnen nou gen avèk nou la sou plato a Kòk Letan Chofi ansanm avèk atis Woodly. Monchè, Ayiti gen sa ki rele talan, e Ayiti gen talan tout bon. Se sèlman manke ankadreman. Men, pandan m poze m devan lakay mwen la, m wè atis la ap pase ansanm avèk bèl pwodui sa nan men l, epi m tou mande l ti entèvyou a pou m fè l parèt. Mezanmi, nou la nou menm pou n mete talan atis yo an valè. Mezanmi, atis Woodly, depi kilè w ap fè sa w ap fè a la? Monchè, m pa gen yon kòmsi yon tan ki fiks ke m te ka di ki plase egzakteman m te ka di men kilè m te kòmanse. Men se yon bagay m ap fè depi tou piti, m travay pou mwen, m se pòtretis tou. Ok. Etidyan o Centre d'Art, m big up tout moun Centre d'Art yo, ye, m se pòtretis, sa e ar plastik li ye. Ou konn wè tande pale de ar plastik, sa se ar plastik li ye. Donk m travay kapon apre sa m fè pòtrè. Dakò. Men egzakteman, kote w jwenn ide kamera sa, èske w konn wè kote teknisyen kamera ap travay, e ki kote w jwenn ide sa? Bon, an jeneral, an jeneral, ar la li menm, li mache avèk letan tou. Ou gen dwa ap fè yon bagay, ou gen dwa santi jodi an ou se yon telefòn ki pa reyèl, ou jis, tout moun wè l nan men l, ou wè se yon telefòn li ye, men m vin ap swiv avèk kòmsi moman tout nèg ap itilize kamera, bon, m pa di m pa ka posede yon kamera, alò, pou byen di tou m pa genyen. Ou fè kamera pa w. Men, m vin di, a, se yon bagay ki bliye, men tout kote m pase ansanm avèk se yon bagay ki choke anpil moun. Lefèt ke m vin avèk ide pa m nan ki se kamera. Ok, bon, mezanmi tout telespektatè la, se te avèk nou, atis Woodly. Men ban m di Woodly, èske ou te ka bay nimewo telefòn ou, si toutfwa moun ta vle ede w, moun nan ta vle kòmsi pwodui w pi byen, e yo te kapab kenbe kontak avè w, kijan yo kapab kenbe kontak avè w? Donk, nimewo a se 47 97 15 29. Donk, yo ka jwenn mwen sou nimewo sa, WhatsApp, apèl, tout bagay nèt. Ok, reba yo l ankò pou si moun nan pa 47 97 15 29. Monchè, atis Woodly, se te toujou yon plezi. E mèsi anpil. Kontinye travay, pa lage. Respè fanmi. Ok, Woodly, mwen gen kèk kesyon pou ou. Ranje kò w, m ka pale avèk atis la. Ok, ban m di w, mwen se yon teknisyen ki nan domèn sinema deja. Mwen se Georges Bengue, mwen se youn nan pwodiktè ki fè fim ayisyen. Ok? Kesyon m vle poze w sou kesyon kamera k nan men w lan. Paske m se yon teknisyen. Kòm m wè w gen ide sa a, kòm se a plastik ou fè, pa vre? Si ke ou gen ide sa pou fè yon kamera, èske se yon bagay ke ou renmen tou, ou ta renmen vin yon teknisyen demen si Dye vle, oubyen yon kameramann, kwa, ki fè, paske èske ou konn fè konpitè tou, ou fè tant d'autres choses ankò, hein? Non, m pa kòmsi pratike bagay sa yo. Men kòmsi m jis itilize konpitè, kòmsi si m gen yon bagay m ap fè, tape oubyen gade fim, tout sa, se sa yo sèlman fè. Men, fè kamera, se pa yon ide m te gen, m te di m ta renmen vin fotograf, ni tou m ta renmen al fè yon bagay ki depase sa nan nivo kamera. M jis fè l pa, antanke ar, antanke yon bagay k ap mennen tou, m panse ke k ap atire piblik ki pral wè l nan men m. Ah, ok, ou fè l konsa pou l te ka atire yon moun. Men se pa yon bagay kòmsi e konsa ou te ka fè nenpòt lòt bagay tou. M te ka fè nenpòt lòt bagay, egzak. Ah, ok, apre sa, kisa w fè ankò? Donk, m fè plizyè bagay, m fè Bob Leponj an katon, apre sa m fè machin tou, m fè yon pakèt lòt bagay, m se pòtretis jan m te di w talè a. Èske w panse ou ka fè yon laptop avè l? Wi, m ka fè l. Ok, ankò? Sa se konfime. Apre sa m ka fè mikwo ki konn nan studio yo sa atis yo konn telefone yo. Bon, pa mikwo k kenbe nan men yo, m pa wè ki non m te ka di ankò. Men nan mikwo atis yo konn pèfòme nan studio yo. Gen yon modèl nan sa m ka fè, apre sa kisa ankò? Bon, kisa w ta renmen peyi w la ofri w menm? Kòm m wè ou gen talan se vre, gade jan de bèl travay ou gen konsa, si ke pwòp peyi w ankò ta chwazi fè yon bagay pou ou, ok, ki mesaj ou ta renmen voye bay, bon, prezidan nou, m pa konnen, ou bay gouvènman nou an menm? Bon, sa ke m ta renmen, mesaj m ta renmen voye bay tout moun k ap gade videyo sa jounen jodi an, se ke yon nèg ki menm jan ansanm avè m, ki nan domèn atistik lan, k ap travay menm jan avè m, sèlman sa m ka di, m ka di l kontinye travay, paske vi an, avan ou jwenn yon moun ankadre w, fòk ou ankadre tèt ou dabò. Ou pa pral annik rete konsa w p ap fè anyen, ou pral jwenn yon moun kouri vin ankadre w, non sa pa egziste. Ok, ban m di w yon bagay, mwen menm, se mwen, mwen se direktè sinema 100 pou 100. Ok, depi w al sou YouTube ou tape sinema 100 pou 100 Jòj, sa mwen menm ki PDG sinema 100 pou 100 k ap pale ansanm avè w. Ok, si mwen menm m vle kòmanse ansanm avè w, apre sa kòman ou panse ke menm ke m ta mete w lan wout, kòman w panse, pale avè m. Bon, lè w di ou ta kòmanse ansanm avè m nan, kòmsi, kijan w vle kòmanse oubyen? Jis pou nou ofri pèp la, pou nou ofri peyi a menm, travay w ap fè a. Bon, kòm jenòm nan te di l talè a, nou tout se yon gwoup atis nou ye la, n ap pwodui. Menm jan m ap pwodui an, nou menm n ap pwodui konsa tou. Sof ke mwen, m gen plizyè bagay m fè, m gen atelye m, e nan Moribo 48 lan, nou gen dwa toujou pase vizite. Lè sa m panse ke entèvyou nou ap gen plis bagay ladan l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nou pral nan atelye w la menm pou n ka wè tout sa w fè, jis paske jèn yo bezwen ankadreman vre, konprann? Ebyen non an se kòman? Se Woodly. Woodly. Woodly, John Woodly François. Alright. Ou abite Kafou? Wi, m abite Kafou. Wi, Kafou? Mon Repos 48. Ok, Mon Repos 48. Mezanmi fanatik yo, nou tande, nou wè, se yon atis ki fè yon bèl kamera. Men kamera si w ap gade, ban m wè kamera sa sanble, ban m wè. Yon Canon li ye oubyen yon Nikon? Ki mak li ye? Tout nèt. Li tout nèt. Oh, bon atis la di l tout nèt. M pa panse l Sony non, paske m pa panse l Sony. M kwè Nikon oubyen Canon, m pa konnen. Fò w abiye l, fò w ba l koulè tou wi. Yeah, yeah, m ap ba l. Enben ok Woodly, anpil respè. Respè pou ou tou. One love.